Hello guys, kòman nou ye, nou anfòm? So, pa bliye Roselene Saintil Show An Nou Pale ap live sou Facebook dimanch a 3 zè. E tout moun m ap tann nou dimanch sou paj Roselene Saintil la. Roselene ap live e ki pral prezante nou yon Ayisyen, yon Ayisyen k ap viv an Ajantin e ki pral pale nou kòman lòt bò a ye, kòman Ajantin ye, kòman peyi a fonksyone, èske yo trete Ayisyen byen, e kisa kowonaviris lan fè yo. So, nou pral pale de tout et de rien. Chak dimanch se konsa nou toujou fè l. Dimanch pase mwen te pran Meksik, mwen te pran Ayisyen nan Meksik. So, dimanch k ap vini la, m ap pran yon Ayisyen nan lakou Ajantin. But lòt dimanch k ap vini, mwen ka pran moun Kanada. So, oubyen Ozetazini ki pou pale nou kòman bagay yo ye nan peyi sa yo, kòman yo trete Ayisyen. Paske ou konn wè, mwen menm, mwen abite Providencial. So, moun ki poko vin Providencial, yo poko konnen, yo pa konn anyen, yo pa konn anyen de Providencial. But se poutèt sa m oblije mwen fè show a konsa, mwen pran yon moun diferan, yon Ayisyen diferan nan chak peyi diferan ki pou pale nou kòman peyi a ye. So, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Nou konnen deja. Pa bliye kòmante, abòne, pa bliye kòmante. Epi dimanch, m ap tann nou tout sou paj Facebook Roselene Saintil la. M ap tann nou ki pral prezante nou jenòm sa a ki pral esplike nou kòman li te fè ateri Ajantin. Ok? Thank you guys. Bye bye. Good night.